Salut tout le monde, m espere ke nou byen. Jodi a mwen vini pou m prezante nou chanèl lan. Sa fè lontan ke m ap pataje kèlke videyo, men m potko janm di kisa m pral fè sou chanèl lan egzakteman. Ebyen, bi ki fè m kreye chanèl lan, se pou m kapab pataje avèk nou de moman eksetera. Kisa m vle, se tankou ede avèk kèlke moun readapte yo, reentegre sosyete a aprè ke yo fin viktim de swa yon bagay kèlkonk. Ebyen, n ap pataje kèlke ti moman, ap gen challenge, ap gen kèlke emisyon motivasyon ke m ap fè. Epi anplis, ka gen prank sou li tou. E mwen menm tou, espesyalman, gen kèlke ti moman ke mwen gen, m ap pataje l ansanm avèk nou. Sèl sa m ap mande nou fè, se abòne avèk chanèl mwen an, pou nou kapab, ok, abòne avèk chanèl mwen an pou nou kapab toujou okouran de chak videyo ke m pral fè, pou m kapab pataje l ansanm avèk nou. Epi, bi an se atenn 1000 abòne, paske se bi tout youtubè, ateri avèk 1000 abòne pou kapab vin dekouvri kèlke lòt fonksyonalite nan YouTube. Donk sa vle di ke mwen kreye chanèl sa pou m kapab ateri avèk sa. M ap mande nou abòne avèk chanèl lan paske pa two lontan mwen pral kòmanse pataje videyo. Sa fè lontan ke m ap prepare. E finalman m pral kòmanse pataje videyo kote ke m ap pataje kèlke ti moman e kèlke emisyon motivasyon ke m ap fè pou nou. Donk sa n ap fè, tou abòne sou chanèl lan pou pa rate okenn nan videyo ke m pral fè yo. Abòne, pataje chak videyo ke mwen fè, sa ap ede m anpil pou m kapab rive atenn 1000 abòne, se bi tout youtubè. Donk, mèsi anpil paske ou menm ki fin gade videyo sa, w ap tou abòne avèk chanèl la. Mèsi bokou.